preche. Lè m ap preche, m vle prezante le Christ. Je veux pas parler de moi. Men m s on reskape. M sonje an 2010 lè m ap fè reto, lè sa m jèn ti gason. Paske m se premye jèn ti gason nan fanmiy papa m k al lekòl ki fè filozofi e k frekante inivèsite. Donk lè m nan reto, fanmiy papa m di m pa ka fè filo. Makanda nan fanmiy papa m pati pou yo tiye m. E sa te di anpil pou mwen. Mwen te malad grav, atèl pwen bri lanmò m te gentan kouri. Men Lesenyè retounen avè m. Satan Ledyab te konnen m ta pral itil Bondye, li te pase devan pou l te gaspiye m. Men depi 2010 m ap preche levanjil. Jodi a dyab pa ka gaspiye m ankò, se mwen k ap gaspiye dyab o non de Jezi. Lè pou dyab te manje m nan pase deja, lè pou dyab te gaspiye m nan l pase deja. Dyab rive vre men l rive an reta. E m vle di sa ak tout jèn gason k ap tande m. Met Bondye andan w frè m, pa fè bwòdè, pa fè jènjan. Moun ki jènjan se moun ki pot Bondye andan yo. Moun ki bwòdè se moun ki gen lagras de Dye nan lavi yo. Avèk tout entèlektyalite w la, si w pa full anndan avèk Bondye, dyab ap gaspiye w. E pa de jèn gason k legliz, dyab manje yo. E pa de jèn fi k andan legliz, dyab manje yo. E onksyon Bondye pou met nan lavi w. E gras Bondye pou met nan lavi w. E pwisans Bondye pou met nan lavi w. Dyab pa pè moun ki legliz, men dyab pè moun k ap lite ajenou. Dyab pa pè moun ki pale byen, dyab pa pè moun ki byen kanpe, men dyab respekte moun ki gen prezans Bondye nan lavi yo. Byeneme frè e sè, mwen ta renmen w konprann sa. Menm jan w wè Bondye gen plan sou lavi w la, dyab gen plan sou lavi w tou. Bondye gen plan sou lavi w pou l fè de w yon gran, konsa tou dyab gen plan sou lavi w pou l fè de w yon dejwe. Pou l fè de lavi w yon gaspiye, menm si w al lekòl gaspiye, menm si w entèlektyèl gaspiye, e sèlman lè w asire w nan Jezi, lavi w byen kache, e sèlman lè w asire w nan Jezi, lavi w sekirize. M ap di w avèk entèlektyalite w la, met Jezi andan w, met gras Bondye andan w, met onksyon Bondye andan w, lapriyè, jene, konsakre, chèche Bondye, ranpli andan w avèk Bondye. Bien-aimés frères et sœurs, notre Jésus, il est incomparable. Li menm ki chanje istwa lavi moun. Men ki Bondye l ye, li kòmanse anba pou l moute avèk moun. L ale l pran moun di move kote, l ale o bon kote avè yo. L ale l pran moun de la wont, li ale a la glwa avè yo. Li pran moun ki imilye, li ba yo non. Li pran Jozèf, li retire l nan sitèn, li retire l nan prizon, e l fè l premye minis. Lesenyè ka fè de ou gran. Pa gaspiye vi w. Si w adone w totalman a Lesenyè, si w rete dan la fidelite, w ap viv la gras de Dye, w ap viv la prezans de Dye. Si w rete dan la fidelite, kote w pa t panse w t ap rive, e la Bondye pral avè w, e la Bondye pral avè w. Mwen te di w sa avan yè swa, sa Bondye pral fè pou ou a, e bagay ou pa ka imajine, e bagay ou pa panse, e bagay ki pa moute nan refleksyon w. E sa k fè lè Bondye fè l, w ap etone, w ap sezi, paske w pa t panse si se la Bondye ta pral avè w. Le personnage incomparable. Se sa l fè. La Bible dit Jésus-Christ rankontre yon nonm pandan l ap pase a Jeriko, nan Mak chapitre 10. Yon nonm ki avèg, ki rele Batime. Batime sispèk Jezikri ap pase nan zòn nan, epi l di, Jezi, Fils de David, aie pitié de moi. La Bible di disip Jezikri yo ale pou yo fè Batime silans. Men Batime kriye pi fò pou l di, Jezi, Fils de David, aie pitié de moi. Jezikri avanse sou li. Li di, Que veux-tu que je te fasse? Batime di, M vle wè. Li di, Wè. Bondye nou an kapab. Bondye nou an pwisan. Li kontwole tan yo. Li kontwole sikonstans yo. Nan pwoblèm ou ye a, Bondye gen kontwòl ou. Li wè kote w ye a. Li konn enpas difisil ou twouve l ou la. Pa fè lèd, pa fè lèd, rete nan fidelite. Lòske lè a rive pou Bondye vizite w, l ap vizite w o tan konvenab, o tan mansyone, o tan fikse. Menm si w wè frè entèl.